pataje yo avèk nou. Jis poze m kesyon. Bonjou e bonswa ansanm avèk tout moun ki ap gade videyo sa a nan moman sa a. Mèsi ansanm avèk tout fanmi ki fidèl ansanm avè nou yo, ki toujou tounen pou yo gade ti videyo nou yo, ki toujou la pou yo sipòte nou. E mwen di ou mèsi si ke ou fenk twouve chanèl lan, sèlman pa bliye abòne anvan ke ou kite. Konprann? Pa bliye ke abòne. Epi, mwen menm, non pa mwen se Mana, mwen se youn nan Three Sisters yo, mwen se youn nan 3 sè yo ki sou chanèl lan. Jodi a, m pote yon bèl ti videyo pou nou, pou mwen kapab montre nou kijan ke pou nou fè cheve nou, mete bèl ti koulè ladan pou nou kapab, you know, kenbe ti vizaj lan. Whew! Sorry. Gad yon chalè. Oh oh! Jan w wè ke lò l fè frèt, fredi an ap tiye nan, se konsa chalè an ye tou pitit. Chalè an, li soti pou l tiye moun, m pa rete kwè l senp vrèman jan m di n nan. Antouka, mwen la ansanm avèk nou jodi an nan yon lòt videyo, se jis paske mwen vle pataje ansanm avèk nou kijan pou nou tankou fè ti cheve nou, pou nou kenbe ti kò an byen bèl, ti tèt lan byen bèl, san ke nou pa kraze bank nou, ok? Paske sè dènye tan, lè w ale nan studio, w ap peye 200 konbyen dola, 300 konbyen dola pou fè cheve w. Pou byen di w, m pa pale w de kòmsi studio Ayiti, m ap pale w de studio Ozetazini, of course, paske m pa konnen konbyen kòb yo chaje moun Ayiti pou studio, pou mete koulè nan tèt. Men pitit mwen, yo sitèlman vin chè kounye ansanm avèk yon ti koulè pou mete nan tèt ou. Ou oblije aprann konn kijan pou fè. Kwè m deja di nou, m pa pwofesyonèl, men mwen gen yon ti konesans, mwen gen yon ti entèlijans de sa ke mwen ap pale nou an. So, rete la ansanm avèk mwen, swiv videyo an pou nou kapab wè kijan egzakteman mwen arive fè tèt demwazèl lan ke nou pral wè an. Koulè li, mete nan tèt li, li renmen li. Epi konsa tou, ou menm ou kapab fè tèt ou bèl san ke ou pa kraze bank ou. Ou jis ale nan makèt lan, ou achte jis ti bidon koulè ke yo vann nan makèt yo. M ap montre n kijan pou nou mikse li an pwofesyonèl, kijan pou nou aplike li an pwofesyonèl. Ok, so, jis rete avèk mwen, swiv videyo an, epi m ap retounen ankò, ok? Pou kounye an, nou pral itilize BW2 an. Poud sa ke ki nan men m nan se poud pou blanchi cheve an. Mwen pral mikse li ansanm avèk developer ki likid lan pou mwen kapab blanchi li. Pou kounye an, mwen jis ap ouvri li pou mwen mete li nan bòl lan pou m kapab mikse l, ok? So, menm lè nou wè mwen pa gen gan nan men mwen, mwen konn sa m ap fè, mwen konn kijan pou m pwoteje dwèt mwen yo. Silvouplè, nou menm, itilize gan pou nou pa al di se mwen menm ki te fè nou brile, paske nou wè m pa met gan, nou pa mete tou, ok? M poko ka ale, m poko di nou konsa fòk nou renmen videyo an, fòk nou pataje li, fòk nou lage yon comment. Si ke nou gen yon kesyon, poze m kesyon an nan comment lan, nan comment section nan, se poutèt sa ke li la. Poze kesyon an, si gon koulè ke ou bezwen konn kijan pou w aplike li, ou bezwen gon melanj, ou gon melanj ou bezwen fè, ou pa konn kijan pou fè l, ou pa konn kisa pou melanje ak kisa ki pou ba w koulè an, jis poze m kesyon an, epi m ap reponn nou l. M gen dwa pa reponn nou tou de swit, se paske mwen okipe. Dè ke mwen pa okipe ankò, m ap reponn nou. Paske m toujou wè kòmantè yo. M toujou wè kote tout moun lage love lan pou nou, lage tout bagay pou nou. Mwen ap reponn nou. Dayè, se pou sa mwen la, se pou mwen ede nou avanse. Men, sonje ke mwen la pou m ede nou avanse. An menm tan tou, fòk nou pataje videyo ansanm avèk lòt moun pou yo kapab gen ide. Se pa tankou kenbe bagay yo pou kont nou, ou konprann? Pataje ansanm avèk lòt moun ki bezwen fè ti tèt yo bèl tou. Paske m gen plis bèl videyo pou m pote pou nou. Men ankò tou, mwen bezwen konnen kisa ke nou vle. Fè kòmantè, si gon kwafi ke nou bezwen konn kijan pou n fè, nou pa konn kijan pou nou fè li, jis lage kòmantè, jis di mwen konsa, oh, ok, èske pwochèn fwa ou kapab fè yon videyo très, tèl très, de tèl très, de kwoche, de kijan pou aplike perik, de kijan pou fè yon quick weave. M konn fè tout sa yo. M pa pwofesyonèl, kwè m di nou. Men m gen konesans. Kwè w ap gade tèt mwen la, wè très sa ki nan tèt mwen an? Mwen ki fè li pou kont mwen. M vin sot travay yon jou. M sot travay yon jou aprè midi, m di konsa k pase, ban m ale, ban m al fè tèt mwen, paske tèt lan lèd. M bezwen yon bagay byen rapid pou m fè. Li pa menm pran m 2 zèdtan menm. 1 èdtan kèlke minit. tanm, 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 m fè tout tras yo pou kont mwen. Tras yo gen dwa pa soti dèyè tèt mwen egzakteman jan m ta vle yo soti, paske ou konnen m pa gen zye dèyè tèt, m pa ka trase byen. Men m fè l pou kont mwen. So, sa vle di pou montre nou ke m gen kèk ti entèlijans nan tèt la. Like, yo la, yo la, m vle pataje yo avèk nou. Jis poze m kesyon. Ok, m pale twòp. Ann nou swiv videyo an. Si ou poko abòne, abòne ansanm avèk mwen kounye an. Abòne ansanm avèk nou kounye an epi pataje videyo sa. M ap retounen ankò, ok? Ou kapab itilize yon asyèt ki fèt an glas, yon asyèt plastik, whatever asyèt ke ou vle an. So kounye an, mwen pral vide likid lan ladan. Epi kounye an, m pral itilize 40 volume 40 lan pou sa. Sa se developer, sa se developer cream nan. Ou kapab itilize 30 oubyen 20. Mwen konsidere nou, highly konsidere nou itilize 20 oubyen 30. Pa itilize 40, paske 40 lan, si w pa konn sa w ap fè, w ap brile cheve w avèk li. Ok? Ok, fanmi, zanmi m yo, pinga nou bliye pou nou pataje videyo sa, renmen li, epi lage yon kòmantè, ok? Epi lage sijesyon pou nou tou pou nou ka konn sa nou vle. M bezwen an sifi, mwen mix li, mwen melanje l, mwen melanje l. Si w pa genyen bwòs sa m ap itilize an la, li pa yon pwoblèm. Ou ka toujou itilize sa ke ou genyen. Ou ka itilize yon kiyè, ou kapab itilize yon bwa bagay. Kòman yo rele bwa plat sa yo? Ti bwa sa yo konn fè. Spatula? No, bwa sa yo konn itilize pou yo wax sousi moun yo, wi. Bon, kòman yo rele yo? But m ap chèche foto an mete la pou nou. M byen kwè. Ok, ti bwa sa nou konn wè anndan bwat pèmanant yo. There you go. Ti bwa sa yo, so ou kapab itilize li pou mikse li tou. Ou mikse l, ou mikse l, ou make sure ke pou jistan ke li vin mou, epi li kòmsi konsa. Wè? Li pa dlo, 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 but li dlo ase. It stinks. Kwè mwen deja di nou, mwen pa pwofesyonèl. Mwen jis ap fè sa alèd de eksperyans pa m, alèd de konesans pa m. Kounye an mwen ap aplike bleach lan nan cheve. Kwè nou kapab wè, m deja fè yon pil erè nan sa, paske m te sipoze mete koulè an nan pwent cheve an avan mwen ale nan rasin nan, paske li pral kòmanse brile li rapid. Ou konnen bagay se yon moman cho. But anyways, tant nou ap fè erè, si nou pa fè erè, nou pa aprann. E pa konsa bagay lan di? Paske fòk se erè ki gen pou fèt pou kapab aprann. Cheve an prèske fin mete bleach, so kounye an, men koulè li gentan ye, an atandan, talè m pral montre nou. I can make you a picture if not what? Moun sa yo toujou chache yon fason pou yo entèwonp ou, en. Li bezwen montre m foto li menm avèk nou an. Ok, anyways, back nan cheve an. Nou wè kijan cheve an ye, nou wè kijan anba li vrèman fonse konpare ansanm avèk pwent lan. Menm lè m pa konnen, m pa rete kwè ke se egzakteman sa Rosa te bezwen, but anyways, li renmen fason ke li soti an. Se sa ki enpòtan, depi kliyan ou kontan, depi kliyan ou satisfè, ou satisfè. So, men cheve demwazèl lan ki sot mete bleach lan ladan. Gade anba yo. Anba yo vrèman jòn paske yo te pran plis koulè. Yo process plis. Cheve te tèlman nwa tou. So, kounye an nou pral mete koulè an ladan, koulè ke l vle an. Yeah. Èske m mete koulè nan tèt mwen? M ta mete sa pwent, jan pwent cheve w lan ye la, jan la. Talè an mwen sot montre nou kijan mwen fè preparasyon pou bleach lan, kijan mwen aplike l. So kounye an nou pral fè preparasyon pou koulè ke demwazèl lan vle mete nan tèt li an. So sa se koulè an sa, ou konnen fò w blanchi cheve an. On cheve ki te si nwa, si fonse, fòk ou blanchi l avan w fè aplikasyon koulè an. So li vle mete koulè sa, so mwen ap montre nou, mwen retire yo nan bwat lan, m ap montre nou kisa ki vini anndan l. Sa se developer an, mwen vide likid sa nou wè m vide ladan nan, nan ti bidon blanch lan, se li menm ki actual koulè an. Sa ki te vini nan ti bidon blanch lan, se li menm ki developer an. So, ok. Pou kounye a, mwen fin vide l ladan, mwen montre ni nou gon ti tèt ki kouvri l, nou sipoze dekouvri bouchon ti tèt sa avan ke nou al mix li. Paske sinon, l ap pete nan men nou. Jis swiv epi gade pou nou wè sa m ap fè an. Li ap fè plis sans pou nou ke mwen menm k ap eseye esplike nou, ok? Ann kontinye gade, mwen ap vide more koulè nan lòt bidon paske tèt li gwo anpil. So, mwen ap itilize 2 bidon. Bidon koulè sa yo mwen ap itilize pou cheve li, se paske cheve li founi anpil, epi cheve li yo te nwa anpil. So, mwen jis deside ale m itilize 2 bidon. Mwen lè m ap itilize pou cheve, mwen toujou itilize on sèl. So, kwen gade kounye a mwen fin bouche l, mwen deside pou mwen mete gan, se paske m konnen koulè sa li menm. Si li pran nan po m, li ap brile m, oubyen li pral fè zong mwen sal. So, mwen mete gan pou zong mwen kapab rete bèl. Paske m fè zong mwen dènyèman, m pa bezwen al depanse lajan ankò, ok? So, mwen ap retire ti tèt la nan bidon an, jan m te ap di nou an, nou devise l. Kon fin devise li, so, mwen pran bidon an, ou mete direksyon kote pou likid lan soti an, pou pa mete l a fas a ou menm, ou mete tèt lan sou pwenti li sou lòt bò pou l pa vole sou ou. Epi ou souke l, ou souke, ou souke, ou souke, ou souke, jistan koulè a kòmanse vin chanje. Pase w ap konnen lè li bon pou mete, koulè a kòmanse vin chanje, l ap vin bay yon koulè mov, mov, vyolèt, whatever jan w vle rele l lan. Gade pou nou wè. Yo chanje koulè kounye a, yo vin mov. Wè, li parèt mov, sa vle di li byen mikse e yo prè pou mwen mete nan tèt demwazèl la. So, kounye a, m pral kòmanse fè maji m, ok? Pardonnez-moi, s'il vous plaît. So, pou kounye a, men kijan ke tèt lan ye, mwen vlope l nan sachè plastik paske l va genyen, comment dirais-je lan, papye moun yo konn benyen yo, wi, shower cap, papye moun konn met nan tèt yo lè y ap benyen yo, pou toufe cheve yo, m pa genyen li. So, m jis vlope tèt li nan yon sachè plastik, kòm sèvyèt sa, nou wè eta l. So, nou p ap itilize l ankò, so it's okay. Nou vlope cheve, m vlope cheve avèk li plis pou l kapab toufe. Pou l kapab toufe, pou l kapab process pi rapid. Se mwen, tan m ede kò m pa ka rete tann pou bagay lan pran koulè, m retounen ladan vin men. Sonje sa m te di, m pa pwofesyonèl, tande. Yes, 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 mwen konnen, m repete ke m pa pwofesyonèl twòp nan videyo an. M repete l anpil vre, paske m jis vle fè nou konnen ke mwen pa pwofesyonèl. Mwen jis vle fè nou mete nan tèt nou ke mwen pa yon pwofesyonèl. Pou lè moun ap vini pou mwen anba kòmantè a, pou y ap vin di m, oh, ou pa t fè sesi, ou pa t mete sela, ou pa t sesi, ou pa t sela. M pa bezwen tande, paske m pa pwofesyonèl. Se jis kwè mwen di nou, m vle pataje ti ide ke mwen genyen ansanm avèk nou. Jan ke mwen menm mwen konn fè, fason ke mwen menm mwen aplike, mwen jis vle fè li avèk nou. Pataje li ansanm avèk nou, ok? Thank you. Pou kounye an, cheve li gen koulè ladan, so mwen sot fè yon ti bwase cheve an. Bwase cheve an, epi apre sa m pral retounen toufe l ankò. Gade dwèt mwen nan bleach. See? Gade eta dwèt mwen. Cheve an kounye an, pou moman an, li jis fin mete koulè, tout bagay nèt, men kòman l soti. Anba yo vrèman bright. Li gen kondisyonè ladan pou kounye an, epi apre sa, pral rense. N a wè yo apre. Gade Noah nan background nan k ap kouri. Mèsi si w rive nan fen videyo an, ou rive la. So, next pati sa nou pral wè an, se pati kote ke mwen te retounen ale fè yo refè cheve demwazèl lan, paske cheve an genyen, cheve demwazèl lan gen, li te vin twò fonse, koulè a te twò briye, menm lè ke li te renmen l, men se pa t sa egzakteman ke l te vle. So, mwen jis deside mwen ale, mwen wè, lè yon koulè gate nan men w, fòk ou kapab gen konesans kijan pou fikse li tou. Fòk ou kapab konn ki koulè pou itilize, ki pou vin fè cheve an egzakteman koulè ke moun nan te vle an. So, se egzakteman sa ke nou pral wè ki fèt la. Jan ke cheve an te arive vin fikse an, Mwen pa t la pou m te vrèman fè l, se Francine ki te fè mirak li avèk dwèt li. So, ann nou swiv videyo an pou nou wè kijan cheve an vin tounen. Epi mwen ap mete foto koulè ke nou itilize an, ki vin chanje li, vin ba li koulè ke li vle an. M pa gen videyo kote melanj lan te ap fèt lan, men se menm jan nou te wè ke m te fè melanj ansanm avèk koulè bwat lan yo ki te nan ti bidon an yo. Se egzakteman menm fason sa ou fè l, epi menm fason ou aplike l nan cheve an, men sèlman sa se yon lòt diferan koulè li ye ki pou vin bay koulè ke li bezwen an. So, swiv videyo an pou nou wè sa ki te fèt lan. Epi, yon dènye fwa, mèsi ankò paske w rive nan fen videyo an. E pa bliye pou nou renmen videyo sa, pataje li, epi lage love lan pou nou, ou konprann? Epi n ap rewè ankò nan lòt videyo. Bye!